Oh, ou t ap dòmi? Sa w ap regle la? Kounye a m antre lakay la, wi. Sa w ap bay la? M chita, monchè. Kounye a m fèk rive lakay mwen, wi. Yo, ou pral dòmi kounye a? Non. Yo, Sa w gen la? Yo, m gen 3 medam ki te wè w talè a. Madanm ou la? Non. Enben, m te di, e David ki ban m nimewo a paske m t ap plede rele w, m pa t ka jwenn ou. Non, mwen, m ap vin Sendomeng dimanch. But, Ok. Y al Ayiti, y al Sendomeng jodi a. But, yo te bezwen m di yon trip. A kiyès ou ye la? Mwen menm Ti Jak. Ou pa gen lòt moun? Non. Enben, m ap voye w kote w la. Enben, m voye lokalizasyon ba ou. Enben, ok, ou mèt voye l nan live la paske ou live. Hein? Ou live nan Instagram, m voye l nan live la. Non, m kite Instagram wi deja. M live toujou. Mwen ki live wi, moun y ap tande w, yo di w enfidèl, yo di pou m te rele w. Wi, m enfidèl tout tan nèt wi, sa k genyen? Madanm mwen pa enfidèl li menm? Yo, m live wi men. Ki mele moun dam? Yo.